kraze l sezi. Epi gato sove wi, mezanmi, gato sove wi. Kraze sèkèy mwen. Mwen te malad, m te gon makoukou, sèkèy mwen te la, m konnen m ta pral opere. Wè, wè, afè sa ki nan peyi a, li bon wi. Li bon vre. Pase ti mesye yo chak jou y ap vin la vin manje kay moun. Depi lè yo di tout moun rete nan karantèn, mwen m rete nan senkantèn mwen. Yo pa ka vin manje lakay mwen ankò. Kounye a tout moun ret lakay ou, moun pa mache kay moun. Ay, vye manje m sou fou a la, ap fè mwa. Alò ki lè m konn fè manje yo la, yo konn fè. Menm jou m fè yo a, ti mesye yo tou fin avè l. Kounye a moun pa mache kay moun ankò. Yo G man. Afè bay kou nan sa bay pwoblèm wi baz. Ah sa bay pwoblèm vre wi papa. Imajine w baz, kay granmoun nan pi fasil, nou te ka yon ti manje nou manje baz. Men baz, baz sa pretan nèg pa ka pran lari baz. Ah monchè, ou menm tout nèg, tout nèg ret nan karantèn menn, tout nèg se ret lakay ou wi papa. Menm kay granmoun nan nou pa ka ale non menn. Men baz, de tout fason papa, m pap ka rete, m prale papa. Nou prale menn. Bon ou prale pou ki espò ou prale, ki espò? Mwen se kay granmoun nan la, ki espò nou prale, pou ki espò ou prale a? M pap ba w manti papa, se kòmsi se nan prizon m ye papa, kote m ye a papa. Ou nan prizon monchè, imajine w baz, ou konfon kote baz, yo di w karantèn, sa w ap manje. Sa k pi pran mouvman an, se kay granmoun nan, se la nou manje baz. Ah, pa manti vre non apa. E ou ka plis epi granmoun nan ap tann nou la tou apa. M pa konn si se bave granmoun nan ki manje, granmoun nan gou anpil wi papa. Ou tande? Ou tande a nou la wi? Bave, yo di ayisyen chen, w ap fè ou chen vre papa. Kòman chen an? Ou chen, ou chen, papa, ou di baz la, ou chen monchè. Ah men manje granmoun nan m wè l gou anpil menn. Ou si sa? Oh, manje nan men jèn fanm, jèn gason, manje granmoun nan gou anpil menn. Baz, ann demare, kay granmoun nan nou prale baz. Jan nou prale baz. N ale menn, ba yo pa fas frè. Isit sitou kounya ou gen de karantèn, nèg chita la ka fè makak. A tete monchè. Ah wè, bay. Kay granmoun nan nou ka manje menn. Yo, yo, wi, mesye, n ap pale di mesye. Lòf gen nèg ki chen tou an menm tan wi. Wi. E pa chen papa, e pa chen monchè. Ok, ki ou poko pa chen. Ou pa ka di mwen mwen ki bare monchè kòm sa. Non, manje granmoun nan twò gou menn. Ok, m pè, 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 emisyon. Ki espò lòf ki? Ou ka kay granmoun nan espò wi. Wi, la espò wi. Wè li menm, m pap ba w manti. Si manje a pa gen bave, granmoun nan moute menn. Ay manje sa yo twò gou, granmoun nan genlè moute menn. Jezi. Ou tande? Granmoun nan moute menn. Wi. Enben, enben, se pou sa. Men bagay. E pa ti gou non manje granmoun nan gou non mesye. Men se prèske rive. Ou prèske lè w ap fè ti konsa. Si granmoun nan fout e ba granmoun nan te ka kontan la, w ap se la e fout fache papa. Jiskaprezan m pa pale granmoun nan mal non. Li menm. Se pou granmoun nan fè manje gou. Granmoun nan fè nèg sòt, li ka fout fache papa. Ah Letènèl papa. Eh papa l fon dòmi wi. Oh oh. Ki latriye moun sa? Eh m pat gen revèy, m pat gen lapriyè avèk moun legliz yo. Ki latriye moun sa? Ki moun sa? Mwen Robert granmoun, mwen Robert. Rete, rete, kote ekip foutbòl sa prale? E pa ekip foutbòl granmoun, e pa ekip foutbòl granmoun. Ou konnen karantèn nan deyò bagay sa, ou konnen ou pa enfòm la. M vin wè w kòman ou pase. Talè, nou pa gen kay? Kòman kay granmoun? Bon yo di tout moun rete lakay yo, nou menm n ap mache pran kay an kay. Granmoun, ou pa, depi lè ou pa vòl, ou pa vòl. Ou pa vin banm kowona la. Al lakay nou. Men mesye, e si nou wè granmoun nan make kou koupe lòt men mesye. Wè moun k ap mache chèche manje kay moun. Mesye bagay san wont li ye wi mesye. E wont ou pran sa baz. Dede fre de dlo nan je li.